Bonswa tout moun, so m voye yon gwo bout shout out pou tout abòne m yo, wè sa m di nou jodi a m te pwomèt nou yon drum kit konpa, so pou tout nèg ki renmen fè konpa yo, drum kit sa gratis, m pa vle okenn moun itilize l nan move sans, epi tout bagay yo gratis jan m di nou an. Sa w ap gen pou fè pou posede drum kit sa sèlman, se sèlman abòne avèk paj la, epi ba l yon like, epi fè screenshot la, voye l ban mwen, epi nimewo m ap anba videyo yo, w ap kapab, epi mwen menm m ap voye link lan ba ou pou download li, epi w ap kapab download li. Se konsa nou pral kòmanse, yeah. Yes. So, men drum kit lan. So, li rele FA, drum kit konpa, vol 1, 107, li gen 107 sample ladan. So, tout sa k gen anndan drum kit sa, w ap ka itilize l pou fè konpa nòmal, pou fè bèl mizik nòmal pou fonksyone. Nou pral antre nan FL Studio pou m ka montre nou sa li gen ladan. Vwa m yon ti jan, vwa m yon ti jan bagay, n ap eskize m. Dja. Men drum kit lan. Yon nèg ki fè kizomba, ki fè zouk, ki fè konpa, w ap ka itilize l. So, li gen clap, FX, hi-hat, kick, loop, epi yon ti fichye MIDI, epi pèkisyon, pèkisyon yo anpil, bèl tanbou nòmal. Wè yo, men yo, tout bagay full. W ap ka itilize, li gen tom, tout bagay, bagay serye mesye, men yo, bagay serye, wè. Bagay serye, men. Bagay serye, w ap ka itilize pou fè konpa nòmal. Epi snare, epi solo, son sa yo se pou fè solo. Ann tande yo pou mwen. Wè son sa, Ti Pachot te itilize l nan yon mizik Gabel pou l te fè yon solo. Apre sa, sa se yon bas, solo, yon gita nòmal, solo. M pral montre nou byen rapid kijan n ap ka itilize l. So, an nou mete Nexus pou m ka montre nou kijan nou pral fè yon ti bagay. M pral montre nou kijan byen rapid. So, n ap chwazi, ann chwazi sa, Jazz Chill, m pral montre nou. Men ni. Ok. M pral nan fichye MIDI konpa. M ap pran sa, m ap glise l la. Ok, m ap fè yon ti antre la konsa. Epi, m ap fè sa yo vin yon ti pi long, paske se yon arpégiateur m ap itilize nan Nexus. Epi, m fè kopye kole, pou m ka double l, pou m ka gen 4 ba. Ok. Epi kounye a, m pral fè yon ti bese, desann volim nan Nexus, paske nou konn Nexus se yon plugin ki gen son, li gen fòs, ki gen anpil potansyalite. Epi, m ap antre nan, epi m ap fè yon ti, m ap desann gam nan, m desann gam nan. Kounye a, ann tande kijan l fèt. Ann tande. Men ni. Ok. Kounye a, ann mete, jan nou di an, tempo a a 77 pou nou wè. 77, paske se konsa sa make nan MIDI an. Nou wè l, tempo 77, ann tande pou nou wè la. Men ni. Wè l, wè l, wè l. Ok. Men ni. Ok. Kounye a sa n ap fè, an nou ale nan Nexus ankò. Nou pral nan arpégiateur a pou nou ka ba li l, pou nou ka ba l, pou nou ka fè l fè arpeggio a. Ann tande l kounye a pou nou wè. Wè l, wè l. Wè l, wè l. Epi nou pral plake l la kounye a. Men ni, wè l. Ok. Kounye a nou pral itilize yon drum byen rapid. Loop yo bèl anpil. Ann gade pou nou wè sa. Ann gade sa pou nou wè. Epi n ap fè yon ti ouvè sa. N ap fè yon ti ouvè sa. Nou pa bezwen pati sa. N ap fè yon ti koupe l la avèk slice lan, kouto slice lan. Epi n ap pran zouti sa, nou efase sa. Epi nou klike sou sa, epi nou klike sou sa ankò. Nou mete l la, jiskaske l fè, epi nou fè sa konsa. Epi kontwòl B, epi li bèl. Kounye a, ann gade pou nou, ann tande pou nou, ann tande. Ok. Men, nou wè, ann play la nan playlist la, wè l? Sa vle di, pou m byen di w la, kounye a la, baz konpa a la oubyen kizomba oubyen zouk la, ou gentan genyen l la. Ou gentan genyen l. Kounye a nan son sa yo m fè nou kado nan drum kit sa, se sèl mwen n ap jwenn k ap fè nou kado bagay sa. Lòt nèg yo p ap fè l paske son sa yo vann chè. Epi tou, yo p ap montre w kijan pou w itilize yo. Gen kèk bagay yo p ap fè w kado. Jan m te di nou nan, m p ap fè videyo a long. Epi tou, on nèg, w ap swiv mwen, fè plis pratik. Ou wè sa m di w lan, paske bagay yo fasil, fè plis pratik. Epi son m yo, m di nou sa, pa itilize yo nan move kondisyon, sinon n ap gen pwoblèm ansanm avè m. Epi, tankou ou gentan gen baz lan la, kounye a w prale la, si w vle ou ka met hi-hat, ou ka mete klòch, ou ka mete sa w vle, ou wè sa m di w lan. Men baz la, ou gentan gen baz lan la. E loop sa yo la, kounye a w ka met tanbou. E loop sa yo la, yo nòmal, nòmal. Kounye a se ou pral konnen ki tanbou w ap mete, ou wè sa m di w lan, se ou pral konnen ki sa w ap mete, ki kantite bagay w ap fè, ou wè sa m di w lan. So, ann ale, ban m met yon ti tanbou pou m ka montre nou sa m ap di nou an. Ban m met yon ti tanbou pou nou. Ban m met yon ti tanbou pou nou. M pral met yon ti tanbou pou nou, pou nou ka wè kijan sa m ap di nou. Men. Ok. M ap annik jis met yon ti tanbou. Epi nou menm n a mete rès sa nou vle yo, si nou vle. Men ni, ann ale pou nou wè la. M pral montre nou wè l. So, men ni. Ann tande pou nou wè. Ok, m gentan wè kote m ap plase yo. Men ni se la. Epi, pitim. Wè l. Epi, m fè sa konsa. Epi, ankò m ap fè sa la. Ann tande pou nou wè. Ok. M gentan wè. Epi, n ap fè sa fè la konsa. Ok. Epi, n ap kopye sa. N ap fè sa konsa. Ann tande pou nou wè. Ann tande pou nou wè. Byen senp, byen senp, byen senp, byen senp, byen senp, ti mesye, byen senp. Ann retande sa pou nou wè. Bagay la rèd, bagay la rèd, ti mesye. So, ok, m pa vle pou videyo a twò long. Kounya la, ou gen, wè la, jan m mete sa la, se konsa depi w vle mete rès bagay yo pral mete yo. Ou pral met tout sa w vle. Kounya ban m montre nou kisa m vle di nou. Nan son sa yo, ou gen gita la, wè, bas, wè, solo, wè, wè. Ou gen tout son yo la. Kounya la, a kisa, kijan ou ka itilize? Ban m montre w. Ou ka, pou w itilize son sa yo, gon plugin ki rele Direct Wave Menu. W ap jis load li, epi m pral montre w kijan pou w itilize yo, epi l byen easy. Wè, men ni la. Ou ka itilize yon pakèt an menm tan. Men m pral montre w kijan ou ka itilize de twa grenn an atandan. Ban m gade m wè kisa m ka mete. M ap montre w. M p ap met bas la non. So, ann ale. Mwen. M ap itilize son sa pou nou ka tande. Wè? Men ni, wè? San m pa gen anyen nan men m, ak klavye òdinatè a m pral moutre nou, wè? Ann tande pou nou wè. Wè? Kounye a pou fè son an pi bèl, ou pral oblije mete de twa ti efè ladan l ki pou fè l sonnen nòmal. Tankou ann mete egzanp, yon reverb epi yon ti chorus. Kounye a nou pral tande kijan l ap sonnen pou nou wè. Ann tande pou nou wè. La, wè? Ann tande yon ti solo m pral fè byen piti, tou piti ansanm avè l pou nou wè. Ann ale pou nou wè, ann tande pou nou wè. Ann tande pou nou wè, men ni. Pandan m pral jwe sou li la, men ni, ann ale la. Ann ale la, nou pral wè. Ann ale. Men ni, men ni. So, nou wè kijan m fè bagay yo. Jan m di nou, nou wè la, avèk de grenn bagay sa yo sèlman la, m gentan gon baz, m gentan gon baz m moutre nou. Sa vle di, m di nou, men ni, men drum kit lan la, so tout bagay yo ladan l. Kounye a ou menm sèlman sa w ap gen pou fè, w ap gen pou abòne a paj la, epi w ap kòmante videyo sa, epi w ap fè screenshot la, w ap voye ban mwen, epi mwen menm, link pou download drum kit sa, epi m ap voye l ba ou, epi w ap ka genyen l gratis. So, m voye yon gwo kout shout out pou nou ti mesye. Enjoy drum kit lan, epi travay, epi pou tout moun fè siksè. Mèsi. Ciao.